Wait, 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 si l vle w talè, ki jan w fèt? Kisa w gen nan ou k pa bon? Kisa w pa renmen nan ou? Ta sipoze pi bo ti gason. E Bondye ta sipoze fè m sanble avè w tou wi baby. Èske w pa bo ti gason? Mwen panse ke se sèl bagay sa fè m pa. Mwen pou mwen menm m lèd anpil, m kalifye tèt mwen, m lèd anpil. E chak fwa m gade tèt mwen nan miwa m di sa. Mezanmi gade nan ki pwoblèm mwen ye non mezanmi. Toujou di sa baby. Konsi m ta ta pa janm konn fè baby paske ya, m fyè de tèt mwen baby. Ou wè sa moun yo di ou touye tèt ou nèt. Bon, Silvio banm di w bagay. Silvio, banm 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 di w bagay. Si ou menm ki mèt tèt ou, pou rete pou di w lèd anpil, kòman w fè wè w lèd anpil? Tèt ou pou ou di w lèd anpil, m pa konprann sa. Pati sa m pa konprann li. Bon, m gad tèt mwen nan miwa. M gad tèt mwen nan miwa chak jou cheri. Mezanmi, ou wè si m pa kite rezo a, kòm nou di m se kite pou m kite rezo a, m genlè ap kite l ba nou. Wi, pral di byen cheri. Paske, wè, moun nan. Wè depi w wè moun nan mèt tèt li, li konn sa l ye a, ou wè l pè di l sa l ye a, paske m wè l gen fi yo mèt tou lèd nan lari a men se lè kon di yo bèl yo gen yo ri, kon di yo lèd yo fache non, ou pa kwè nan tèt ou vre, bon si w lèd men fò w admèt pou w di ou lèd. Men èske w lèd? Mwen menm mwen m di w sa, m kalifye tèt mwen m lèd, men sof ke se sa k ap sot nan bouch mwen an ki p ap lèd, e m panse ke Èske w sispèk ou lèd anpil, anpil, anpil? Anpil cheri. Lè w ap gade tèt ou, ki, ok, lè w ap gade tèt ou, ki kesyon ou poze tèt ou? Non, si se mwen ki t ap deside tèt mwen, m ta pi bo ti gason. Oh, ki, kisa w pa renmen nan tèt ou, nan kò w, nan vizaj ou, kisa w pa renmen? M pa gen anyen m pa renmen nan kò m paske Bondye gentan kreye m deja. E pa sa m di w, kòmsi si se ou k t ap fè, kisa w t ap refè nan kò w, si se ou k t ap fè tèt ou? Non, si se mwen ki t ap fè tèt mwen, depi nan ti tounen m t ap fè ti tounen m pi preti tankou pa w la konsa, tou sa. Men sa pa anyen, ou ka al ka doktè w fè fèmen tou yo. Epi tou wè, wè, lè w gad de bò figi m tou wè, paske nenpòt ti panse m panse, li gentan fè m piti. Ya. Ou pa t ap renmen de bò la yo? Sa m t ap fè la yo pi plen. Ou t ap fè la yo plen? Tou sa. Anben w ka al ka doktè w fè plen de tou sa yo wi. Ou ka fè sa. Non, son bagay pa la rasin, paske tout fanmi mwen konsa wi. Oh, avè si m fon pitit, li pral gen tou sa yo tou? Bon, m pa konn pou pitit mwen. Paske ti pitit m gen la pa genyen l. Silvio, m genlè pap ka renmen avè w menm. Ay di si m renmen avè w, pitit la pral gen de tou sa yo? Non, men non, sa son bagay ou konnen Bondye kreye l, paske si m jwenn fanmi genyen, mwen m genyen, m pa ka kont sa non. Èske tout fanmi w, èske tout fanmi w genyen? Wi, m gen anpil nan fanmi m ki genyen, ni frè yo, tout frè m konsa yo ye tou sa. Si e ou k t ap fè w t ap wouj, sak nwa. Si e ou k t ap fè w t ap refè bouch ou tou? Hein. Non, m pa t ap refè l. Ou t ap refè bouch ou? Non, m pa t ap refè l. Non, m pa t ap refè l. Ou t ap refè sa yo? Ya, m t ap refè sa, epi m t ap refè ti tounen m te pi prenti, ya tou sa. Ou t ap fè nen w prenti? Ay, mèt bò pa m nan. Mèt bò pa m nan. Oh, m pa ka tann non, m ta pase ti lang mwen. Silvio, m di w pa fè tenten sa nan live mwen. M ap mete w atè wi. Gad on derespektan. Baby, baby, sa pa gen fache ladann, sa pa Pa fè bagay sa nan live mwen, pa fè sa nan live mwen. Ou konnen baby. Oh, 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 oh. Awi, Silvio di w lèd anpil. Èske w konn jwenn moun ki di w lèd? Ou konn jwenn moun ki di w lèd? Sa chak jou a menm. Ya m jwenn moun ki di m sa men m fyè de tèt mwen. Èske fi k te avè w la l kite w e paske w lèd ki fè l kite w? Non non, e pa sa. Pou sa l kite w? Non, enkonvenan ki te pase de fanmi, de paran, ou konnen depi paran ap met difikilte nou bay vag. A vle di paran yo pa t dakò pou nou ansanm? Wi, ou konnen, si w jwenn bagay la, si se sèl ba w jwenn li, ou ka amelyore sa kanmenm. Men èske w panse, èske w panse paran w ap dakò pou w pran yon granmoun? E la bagay la ret la. Men non, nan alepòk vrèman, m te mank de matirite pou m te ka fè yon seri de bagay pou tèt mwen. Men kounye a m ka deside pou tèt mwen paske m gen nòm de matirite m tou sa, ou konprann. Men èske w panse paran w ap dakò pou w pran yon granmoun vre? M pa kwè sa mwen menm, paran w p ap dakò bagay sa. Paran pa ka deside pou mwen ankò non. Kòman l te fè deside pou ou nan lòt fi a? Non paske a lepòk m te manke matirite. A ki laj ou te gen lè sa? Mwen a lepòk èske pou mwen ti pitit la gen 3 zan la, m gen 27 an, 24 an. E men a lepòk 24 an tou se kay paran mwen te ye. Paske lekòl mwen te ye. Konbyen tan w gen depi w Sendomeng? Bon mwen e paske m pa nan deja prèske gen 4 an la. Wi tou sa. Oh prèske gen 4 an epik la. M nan 4 an epik paske m te vini mwad novanm 2021. Ok. Depi mwa novanm sa antre la m kwè l ap ban m 4 an. Ok. Antouka, Bondye k konnen. Ya, tou sa, m pap dekouraje non baby. Ou pap dekouraje? Non. M gade. M pap dekouraje cheri. Paske wè sak pou wè sak pou yon moun, m panse ke yon lavalas pa ka pote l ale. Se tann n ap tann. Kanmenm m panse Bondye ap fè l reyalize yon lè kanmenm. Mwen avè w jounen jodi a nou gen dwa pale konsa, men yon lè l ka defini pa renmen e konsa tou li ka defini pa yon pi bon zanmi epi renmen an vin ladann a tou sa epi fiti madan marye a tou sa. Oh, sa vle di m gentan nan tout bagay sa yo? Mon amour, m pap janm jwenn chans pou m antre nan vi w, pou m pral fè tout x de tan m nan plase avè w non. M pap santi m ap viv non. Mwen m santi fò m ta marye depi anvan m avè w. E lè sa m tap renmen si m tap fon mari mwen. Si mwen avè w ta rive nan, si mwen avè w ta rive nan ofò sou opòtinite sa yo, tap renmen pou n ta fè l an piblik tou wi. Non, m santi, non, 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 se serye wi, m santi fò m ta marye avan m avè w. Non, sa poko janm reyalize, m poko janm wè sa nan vi m. M pa konnen, mwen m santi fò m te marye pou m ta marye avan m avè w. Se fè ti maryaj la epi tout ti rès la. Non, m pa gen sa nan brenn mwen non. Sa k nan brenn mwen la, mwen dakò pou m ta avè w la, men fò m marye avan m avè w. E vre baby. Marye pa janm fèt anvan renmen non. Mwen m pa konnen mwen marye pou m marye. Nèke renmen m tou marye. Avan m avè w m tou marye. Non, ou menm ou jis dil men m poko janm wè sa nan vim pandan map viv. Men ou poko wè mwen m pa di w wè l non men mwen mwen m di w e sa map fè m pa di w wè sa deja non mwen m di w e sa map fè. Ou tap gentan marye avèm deja baby. Ou pa ka konn bagay konsa frè. E sa map fè. E vre cheri. E m apral di w byen paske mwen menm, kòman w konnen m ye? De jou panse, de jou imajine panse yon bagay, gen tan kout pou l desann mwen wi.